Kote sa w ap gade a la, se Forêt des Pins. Sa se Majistra Viola ki reyini avèk plizyè elèv lekòl Caritas Sezal. N ap wè plizyè pwofesè soti nan diferant lekòl, kote ke yo te reyini nan lide pou yo te kapab onore elèv yo. Se te yon bèl inisyativ ki te pran anndan lakou Bwa Vèna nan Forêt des Pins, kote ke tout lekòl, tout direktè yo te reyini ansanm nan lide pou yo te kapab ankadre talan, kapasite jèn yo gen lakay yo, an savwa edikasyon. Nou konnen edikasyon an priyorite, se sa ki an premyè. Nou wè pami yo, direktè Julien Zetrène, majistra Viola Jean Gilles, nou wè anpil, anpil pwofesè, yo te reyini, nou te ka remake prezans madam Faranet, lekòl Gwo Cheval Oyani an, lekòl miks Vicaire Jean Gilles, nou te wè plizyè lòt lekòl ki te patisipe nan inisyativ sa a. Sa se egzakteman sou teren Forêt des Pins an. Ou konnen, kèlkeswa kote aktivite an ye nan kominote a, n ap pote l pou ou. Nou se TVSPS Live.